Pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, mwen tande vwa pèp la. Mwen tande kri pèp la. Mwen gen yon panse espesyal pou chak viktim ki tonbe anba zak banditis. Mwen gen yon panse espesyal pou chak moun. Mwen voye yon mo espesyal pou yo. Fòk nou fè tout jefò pou peyi a mache pi byen, pou pitit nou ak pitit pitit nou ka viv pi byen. An nou fè li pou pitit nou ak pitit pitit nou. Mwen mande Premye Minis la pou rankontre tout moun, tout tandans. Mwen pase Premye Minis Lapin enstriksyon pou pran dispozisyon prese prese. Pèp la k ap viv yon sitiyasyon imanitè grav, ki pa ka jwenn manje pou yo manje, ki pa ka ale lopital, ki pa ka jwenn medikaman, ki pa ka ale lekòl. Lamizè ap taye banda. Chomaj, ensekirite ak latwoublay politik anpeche timoun ale lekòl. Se sèlman yon chita pale ak tout fòs nasyon an ki ka ede n sòti nan sa n ye la a. Pou nou brase yon lide ansanm, pou n wè kouman pou n fè pou n retire peyi a nan sa l ye. Pou nou chita ansanm, pou nou fòme yon gouvènman dinyon nasyonal ki gen kapasite ak lejitimite pou adrese ansanm pwoblèm ijan peyi a ap travèse.